Kòman nou kapab fè kilti a kòm yon zouti edikasyon popilè? Kilti a se yon konsèp ki difisil a sène. Se yon tèm polisemik, donk se sa k fè w wè yo ka pale w de kilti imèn, kilti patikilyè, kilti kòm mòd dekspresyon, kòm mòd dapwopriyasyon, kilti kòm mòd dòganizasyon, mòd deksplwatasyon e de pwodiksyon, kilti tou kòm mòd de relasyon e de konpreyansyon de linivè. N ap di bonjou, bonswa a tout telespektatè Medya Kreyòl, donk ki gen chans pou swiv nou jodi a nan pataj de konpreyansyon nou a reyalite e sitiyasyon ke n ap viv e nan mond lan. Jodi a nou ansanm avè w se jis pou nou pataje avè w konpreyansyon nou sou kilti e edikasyon popilè. Kòman nou kapab fè kilti a kòm yon zouti edikasyon popilè. Men toudabò fè n jete yon baz referansyèl k ap pèmèt ke yonn lòt konprann sa nou vle pataje ansanm avè yo a. Kilti a se yon konsèp ki difisil a sène. Il n'y a pas une définition, tankou nou ta ka di a, express de culture. Donk, se yon tèm polisemik. Donk, se sa k fè w wè yo ka pale w de kilti imèn, kilti patikilyè, kilti kòm mòd dekspresyon, kòm mòd dapwopriyasyon, kilti kòm mòd dòganizasyon, mòd deksplwatasyon e de pwodiksyon, kilti tou kòm mòd de relasyon e de konpreyansyon de linivè. Pa egzanp, lè w pran diferant kòsmovizyon yo, ki pral travèse relijyon yo atravè lemond, kòm le vodou pa egzanp, se yon kòsmovizyon, e etan dot lè relijyon kretyèn, donk fè pati tou de diferant kòsmovizyon ki gen a wè avèk la kilti. Donk, nou pral la a kadre kilti an, men yonn nan bagay ki enpòtan, ou pa ka pale de kilti san nati, paske il n'y a pas de culture sans nature, tout comme il n'y a pas aussi de futur sans nature. Pa gen kilti san nati, pa gen fiti tou san nati. Paske nati an se li ki ebèje lòm, se li ki kad de vi menm de lòm. Donk nan sans sa a, n ap fè yon ti paralèl tou kout, si la culture est humaine, par contre la nature est divine, la nature est sacrée. Ok? La culture est conventionnelle, la culture est artistique et locale. Par contre, la nature est normative et universelle. Donk, ou pral wè diferant kilti, ok, e du fait menm ke e lòm de pa kote y twouve y nan yon rejyon pral bay e de ekspresyon diferan. Tankou maksis la di w lan, e ke se kondisyon materyèl degzistans lòm lan ki detèmine konsyans li, ki detèmine konpòtman y. Se kòman l ap viv, kòman sitiyasyon y. Pa egzanp, gen anpil moun ou ka di malonèt, men se pa malonèt yo malonèt an swa. Se sitiyasyon y ap viv ladan an. Pa egzanp, ou bòs tayè ki gen plizyè timoun. En? Donk, lè w pote yon rad bay koud, a se moman la, ki sa k pase? I gen yon timoun ki malad. Donk, lajan w te bay avans lan pou l achte fil la, ebyen, l oblije depanse y nan medikaman pou pitit li. Ki pral fè, tout tan i pa jwenn yon lòt moun vin bay yon lòt avans pou fè rad a sa k te la avan an, donk, li ka difisil. Se yon fason pou m te eksplike w ke kondisyon materyèl degzistans lan, se li k detèmine konsyans w. A se moman la, yo pral di w malonèt, men se pa fòt w, grangou fè ou parèt pa ka seye. Oke? Donk, se sa a pou n ta fè ti diferans lan. Tankou nou di an, nati an, li menm, li inivèsèl, nati a sakre, nati an e divin. Pa kont, la culture est humaine. Se anprent de lòm menm ki detèmine sa ke nou menm nou rele kilti a. Gon lòt bagay ki trè enpòtan ankò pou nou gade anndan kilti a. Donk, gen moun ki konn ap di nou kilti sa bon, kilti sa pa bon, e se kilti oksidantal la ki bon, se kilti afrikèn, kilti azyatik. Nou kapab konprann sa paske lòm, e l'aspect d'ego de l'homme fè ke li toujou an konpetisyon, li toujou nan konkirans. Donk, se sa ki fè chak moun ap defann kilti pa yo. Men fè m di n tou ke yon kilti bon, se si l ann amoni ak nati li. Osi senp ke sa. Donk pa gen kenn kilti k ap bon si pa ann amoni ak nati a. Li pa gen kenn posiblite. Sa vle di ki bagay? Sa vle di kilti a adapte, kilti a an konfòmite avèk anviwònman ke l ap devlope anndan l lan. Donk, si kilti chinwa yo an konfòmite ak anviwònman pwòp pa yo, se ke se yon bon kilti. Si kilti ayisyèn nan an konfòmite avèk nati pa y, anviwònman pa y, moun k ap fonksyone nan milye a, se yon bon kilti. Donk, se la. E se sa ki fè pafwa yo konn ap pale w de transkiltirasyon. Laspè, yo pale tou de akiltirasyon, se yon tèm ke mwen m pa twò dakò. Paske a, se yon prefiks ki di w san. Akiltirasyon, se tankou w ta kapab di san kilti. Ò, nou pa kwè ke genyen pèsonn nan mond lan ki san kilti, dayè la culture est humaine, donk li pou moun ou deja gon kilti, donk nou ou pa ka san kilti. Men nou pral admèt transkiltirasyon an, ou kapab gen yon kilti dominant ki monte sou yon lòt kilti, ki bre lòt kilti a. La nou pale de transkiltirasyon. E se sa k fè ke fè chak pèp sou latè, an fonksyon de rejyon kote y twouve y la, fè y konprann ke pa gen kilti k pi bon pase lòt. Kilti a bon depi l ann amoni avèk rejyon y ak anviwònman y, ann amoni avèk tèt li, ann amoni avèk moun yo. Se sa ki yon bòn kilti. Men sepandan, yon kilti ka bon, I pa fò. On kilti ka bon, i pa fò. Gen sa yo rele yon kilti fòt. E kilè yon kilti fòt? Yon kilti fòt, se lè gen gran kapasite pi pote solisyon a pwoblèm espès imèn nan, sètadi lòm ap konfwonte. Donk, si yon kilti pa ka pote solisyon a pwoblèm moun yo, i pa yon kilti ki fòt. M ap ban yon egzanp senp. Gen posiblite Chinwa yo ka fè tout moun sou latè pale chinwa. Poukisa? Si yo pwodui de aparèy elektwonik tankou laptòp, telefòn, yo vann yo a pi bon mache e yo tout se nan lang chinwaz. E bon mache, donk a se moman la, w ap aranje w pou kòmanse kateke kèk mo chinwa, de fason aske w ka itilize laptòp ke chinwa yo fè a ki pi bon mache pase tout lòt yo. Oke? Paske se yo ki pote repons lan, se sa nou pale de kilti fòt, yon kilti ka bon men li pa fò. Kilti a fò, se lè li ka pote solisyon a pwoblèm lòm, a pwoblèm imanite a. Li kapab ede yo rezoud yo. Donk, nenpòt kilti nan apwòch li ki pote solisyon, w ap wè tout moun ap swiv li. A se moman la, l ap vin tounen yon kilti dominant. E sa k fè nou kapab ka pale de kilti oksidantal la. Paske se yo nan mond lan ki, gras a la teknoloji, oke, ki s on eleman kiltirèl osi, Dakò? Paske devlòpman teknoloji a e lasyans, i chita sou valè pèp yo. Se valè k ba w kapasite pou w fè rechèch, pou w fè dekouvèt. Oke? Donk a se moman la, piske se Oksidan yo ki kreye anpil, anpil, anpil nan bagay n ap fonksyone jounen jodi a, kamera k pèmèt nou rive la a, entènèt, eksetera, e ot, Donk tout moun oblije ap itilize, ap sèvi avè yo paske se de nesesite yo ye. Se yo, se kilti sa k pote solisyon. Donk kilti k pote solisyon an, w ap wè, l ap travèse tout moun e a se moman la, l ap vin tounen yon kilti dominant e si li dominan, sè ke li menm li fò. Sa fondamantal pou nou konpwann sa. Kilti bon, kilti fò. Tout kilti k ann amoni ak tètè bon. Men èske li gen kapasite pwodiktiv? Si li pa gen kapasite pwodiktiv, li pa fò. Oke? L apre li tounen yon kilti k ap trennen. Mentnan li fondamantal, paske nou wè kilti, tout sa k ap fèt, teknoloji, lasyans, lye a valè pèp yo. Oke? Valè yo, valè yo trè trè enpòtan pou pèmèt ke ou bouste, ou pouse kilti sa ke w ap pale de li a. Pa egzanp, nou konnen kiltirèlman, Chinwa yo trè fò. E atravè lemond, rive Ozetazini, w ap wè Chinwa pa konfòme y. Chinwa se kilti l, li mache avè l toupatou atravè lemond. Jan y fonksyone a, se tandans vè fè tout moun menm jan ak yo, se yo yo gen. Yo pa pran fòm a moun. Se sa, sa fondamantal pou nou menm nou metrize, e kontrèman a nou, Ayisyen. Byen ke gen de kritik jeneralman y ap fè de Ayisyen an, ki di ki pa genyen, e m ta kapab di yon idantite pwòp, men fè nou ta va tounen nan orijin nou pou nou konprann espas ke n ap viv la, ki se tè endyen yo, espas sa a, s on espas ki genyen dabò egregò endyen yo fondamantalman, piske se tè a yo, oke. Men gon bann lòt egregò tou, an tèm de sous denèji ki konstwi sou menm espas tè sa a. S on espas ki konnen lè Fransè, lè Zèspanyòl, menm Pòtigè yo, oke, e ki pral konnen nou tou kòm Afriken. Donk a se moman la, yon Ayisyen jounen jodi an, i kapab de yonn ou lòt de souch sa yo. E sa ke jeneralman nou pa metrize. E pa paske m Ayisyen, m fòseman de souch afrikèn. Oke? Paske sou bout tè sa a, te genyen Fransè tou. Te genyen Anglè tou. Oke? M ka de souch ewopeyèn. Se nan orijin nou pou n ale. Se pa depi w sou tè a ou se Ayisyen, ou se Afriken. O gran jamè. Nou fondamantalman nou menm, nou Ayisyen, men enèji k ap travèse nou yo ka pa fòseman mwen kòm Ayisyen. Èske petèt se pa sa ki fè ke li difisil tou pou nou amonize nou? Petèt kapab se sa. Sa ka rann li difisil pou nou aranje nou, amonize nou, gon plan dansanm malgre nou fè tout tan sa a, e plis de 200 zan, sou espas tè. Men tou, la ankò, nou pa ka fin di sa, paske edikasyon ke n ap pale de li a, kote ke pou n sèvi ak kilti a, pou ban nou fòm lan, se pa nou bay tèt nou l. Se kolon an ankò ki fòme nou. Donk, nan sans sa a, yo fòme nou a lè fason. Donk, nou kapab konprann sa. Donk, se tout demakaj sa yo pou n eseye chèche fè, pou n konprann kòman nou kapab avanse nan sans sa a. E sa ki fondamantal pou nou konnen, se ke gen yon sèl espès imèn fondamantal, ke se swa i fransè, i ewopeyen, i afriken, l ayisyen, i dominiken, se yon espès imèn. Pa gen plis ke yon espès imèn. Anben, anndan espès imèn sa, ou kapab twouve diferant ras. E sa, e ras la, i pral sitou di a diferant rejyon an fonksyon de mikwoklima rejyon sa yo. Sa fondamantal. Ki pral fè w pral wè yon kote po moun sa yo pi bwonze, yon lòt kote i pi nwasi, eksetera, eksetera. Men c'est une espèce humaine, pa plis. Se sa k fè w pa gen kenn konplèks pou w genyen pa rapò a kèlkeswa nasyon ke i ta ka ye an, paske nous faisons partie d'une espèce humaine. Nous sommes de la même espèce humaine. Sa fondamantalman pou nou menm, pou nou metrize, pou nou pa konplekse nou pa rapò a dòt bagay. Gen yon sosyològ, si m pa twonpe petèt anglè, m pa raple m, men se Galbois, ki li menm t ap eseye chèche nan obsèvasyon pa l, kisa ki, m ta kapab di, komen antre peyi soudevlope ou an vwa de devlopman yo, ki trè komen yo gen. Misye rive detekte de bagay. Misye rive wè ke grann pati nan popilasyon moun sa yo pòv, epi ki obstak ki anpeche yo franchi sa yo rele mi de pauvreté a. Ki sa k anpeche yo soti? Oke? Donk, si grann pati nan popilasyon yo tout pòv, men yo pa gen menm baryè, yo pa gen menm pwoblèm, yo pa gen menm obstak k anpeche yo soti nan povrete. E obstak sa yo, i pwal klase peyi yo an twa gwoup. An tèm dobstak, ki sa k anpeche Ayiti soti nan povrete? Donk, misye te fini pa wè ke i te gen yon modèl afriken ou sid, sid di Sahara. Lè n di sid di Sahara, se pa yon kesyon jeyografik, se paske pifò peyi nan blòk sa a te reponn a kritè sa a. Oke? Donk se sa. Misye te fini pa wè ke obstak devlòpman an, li te sitou chita nan feblès baz kiltirèl pèp sa yo. Baz kiltirèl la pa chita sou anyen. Tankou yon nèg te kapab di w, ou kanpe sou krache. Oke? Donk se sa ki rive la. Gen modèl latino-ameriken an, oke, baz kiltirèl la bokou pli etandi, hola, men yo gen yon sistèm skolè ki, kòman m ta kapab di sa, e manke devlope. Oke? An nou rete la paske sa ki pi enterese nou se kesyon kiltirèl la. Paske se de li n ap pale jounen jodi an, kòman nou kapab itilize l kòm mòd dedikasyon popilè ki ka pèmèt nou transande kòm pèp. Sa fondamantal. Mentnan, an nou gade zouti yo. Ki zouti ki gen nan kilti a ki ka fasilite transmisyon de savwa? Se sa ki pi enpòtan e se de sa nou vle pale reyèlman apre nou vin jete baz referansyèl yo. Zouti yo sitou itilize yo se chan, se kont, se blag. Nou te kapab wè ansyen an nou yo te toujou konn ap bay kont, blag anba lalin klè, piske nou pa janm gen kouran nan majè pati nan peyi an, se lè lalin klè, nou chita, moun chita bay kont. Y ap fè transmisyon de savwa, y ap konstwi memwa sosyete a. Yo itilize tou kanaval, n apèn soti nan kanaval la, nou wè gen moun k ap voye pye eksetera, alò ke se yon bagay ekstraòdinè ki reyini, se pi gwo fèt popilè a genyen nan yon seri de peyi nan mond lan, oke, donk nou, n ap betize, byenke nou pa fè kanaval, nou fè goudjay, oke, nou pa fè kanaval, ki ta kapab yon mòd dekspresyon kiltirèl pou nou menm. Gen kesyon alimantasyon. Tout sa yo se zouti. Tankou nou sot ap pale chinwa, restoran chinwa atravè lemond. Pa kont nou jodi a kòm Ayisyen, si w rive yon kote, nan yon restoran aletranje, pou ta mande yon mousa, yon tchaka, oke, w ap prefere mande yon pla fransè, yon pla ameriken. Donk, si ou pa ba pla w la valè, kiyès k apray achte y nan men w? Fò w bay valè pou moun anvi y. Oke? Se sa fondamantalman. Donk, lalimantasyon se yon bagay de baz anndan yon kilti. Oke? Ou wè, yo di w kwizin fransè, kwizin ameriken, kwizin chinwa, enben gon kwizin ayisyen tou ki gon plas de chwa nan mond lan ke nou inyore pa fenomèn de transkiltirasyon ke n ap pale de li a. La konstriksyon osi. Kòman nou konstwi? Oke? Donk, se trè trè negatif. Yon moun pran yon achitekti nan yon mikwoklima fwa, epi vin pote menm achitekti sa a, san modifikasyon, adaptasyon, nan yon mikwoklima k fè cho, nan yon mikwoklima twopikal. Alò ke modèl de konstriksyon yo, yo apwopriye a klima. Menm rad moun ap mete, ki se yon lòt eleman tou nan kilti an, li apwopriye a klima. E ki klima n genyen? M ap ban n yon egzanp senp. E soulye bata twò pou peyi fè cho. Peyi fè cho se bata, bagay pou yo ouvè ou ta dwe mete. Kote ke ou pa t ap nan sitiyasyon pou itilize chosèt, paske klima a cho. Nou inyore tou sa, paske inikman nou pa fè de kilti a yon zouti dedikasyon popilè. Il y a aussi les livres, ok, sinema, teyat, la religion, tout sa yo se zouti, dakò, d'expression et de transmission de culture. Se fondamantal. Pa egzanp, jodi a, nou anvayi pa, kòman bagay yo konn ap gade nan sinema yo, feyton, eksetera, eksetera. Pa gen pwoblèm feyton an, men nou menm, èske nou tou nou p ap rantre nan feyton an avèk nou menm? Èske se feyton meksiken an sèlman m ap kite travèse m atravè sa y ap prezante kòm mòd dòganizasyon, mòd dekspresyon, mòd de konpòtman, epi nou, nou pa gon bagay tou, nou menm n ap pwomouvwa, nou pa gon bagay tou, n ap vann. Donk, lè n pran tout zouti sa yo, oke, nou kapab itilize yo nan edikasyon popilè. Men edikasyon popilè a, ki sa l ye an reyalite? Edikasyon popilè a se yon edikasyon non fòmèl. Se pa yon bagay klasik, w ale nan yon lekòl, eksetera, yo ba w papye. Donk, m vle di w ke kanaval sa a, nou te ka itilize l pou te fè yon mesaj pase. Pa egzanp, si objektif nou an se te konbat lensekirite, nou te ka fè yon kanaval kote ke anndan kanaval sa a gen de mesaj ki pwal chanje konpòtman moun yo aprè kanaval sa a. Kanaval la te ka gon mesaj dominan kote ke pou nou jere anviwònman, lapwòpte, eksetera, pi byen. Oke? Donk se sa a, paske ledikasyon popilè se yon edikasyon non fòmèl. Kote yo itilize kwa? Vektè de kominikasyon masiv yo. Vektè de kominikasyon masiv, telefòn, entènèt jounen jodi a, se yon vektè de kominikasyon masif ki rive anpil moun. Radyo kòmanse ap pèdi pye. E menm televizyon, se sa k fè gen anpil medya an liy jounen jodi a, paske tandans lan ap chanje. Oke? Donk fè nou gade. Donk se vektè de kominikasyon masif yo yo itilize pou transmèt mesaj e non pa nenpòt kèl mesaj, se sa k fè n ap ankouraje travay medya kreyòl ap fè la a, oke? Paske espas rezo sosyo yo e vann plis bagay ki pa desan, alò ke anpil moun ap itilize te ka tande de bagay ki enteresan. Donk, fè nou veyikile de mesaj ki vize a modifye oubyen oryante panse, konpòtman popilasyon an. Se sa ke li menm, li fondamantalman, li menm li ye. Nan sans sa a, De kisa nou ka pati? Pa kwè ke nou a zewo. Pa egzanp, m konnen nou gen ISPAN, Institut de Sauvegarde Patrimoine National. Oke? Donk, nou ka mete yon enstans otonòm de kilti. Se pa lè gon fèt nasyonal, se pa lè gen kanaval pou yon meri ap kouri fon komite. Fè gen komite an pèmanan pou sa, yo se yon enstitisyon otonòm paske kilti, spò, ar, se bagay sa yo ki kapab pèmèt ke nou fè deviz, nou gen dola, nou gen ewo anndan peyi a. Bokou pli fasil, 100 000 fwa pli fasil, an atandan ke nou ka rantre nan è teknolojik la. Paske se pwodui elektwonik yo jodi an ki gen plis valè nan mond lan e non pwodui agrikòl yo. Epi avèk spekilasyon sistèm kapitalis la, ou pral wè ke yon jwè a foutbòl gen yon kontra 5 milyon. Se sa m rele spekilasyon an. Kisa moun nan pwodui la a pou li ou bay 5 milyon? A kèl fen? Se spekilasyon yo rele sa. Paske an tèm dè, denèji e de savwa, pa gen anyen ki fèt la pou y ta gen tout kòb sa. Oke? Se spekilasyon. Men, kanmenm, se sa ki alamòd. N ap rantre ladan. Kòman nou kapab fòme de talan? N ap pwofite salye grenadyè yo ki, yo menm, fè tout sa yo kapab, malgre difikilte, pou yo pase nan, pou la premyè fwa, nan koup di mond feminen senyò ki pral fèt byento la, byento la. Oke? Donk nou salye yo. Ebyen la a, li fondamantal pou nou rive konprann sa. Ki plas kilti a dwe gen pou nou? Paske sou le plan istorik, nou ekstraòdinè. Sou le plan kiltirèl, nou ekstraòdinè. Kòman nou dwe kapitalize ladan? Baton k nan men w, sa avè y ou pare kou. Se sa ki fòs nou, anben, an nou eksplwate y. Nou ka pati de Institut de Sauvegarde Patrimoine National, nou di fè nou gen komite kiltirèl nasyonal k ap travay an pèmanans. On kanaval fini, i twòp prepare kanaval de lane pwochèn. E sa ke l ye, nou ka kapitalize la sou basen Sen Jak, lè fèt chanpèt. Nou kapab kapitalize sou yo. M viv sa a Kiba, San Lazaro, an Frans, ekstraòdinè, bagay tèt chaje ki reyini dè milye de touris pa an, lajan ap fèt. Nou ka fè sa menm jan tou pa bò isi avèk bagay nou yo. Donk, moun sa yo, ISPAN e dòt enstiti de ranfòsman sou plan kiltirèl ke nou dwe mete an plas, ebyen, yo dwe gen pou misyon pran an chaj fèt nasyonal yo, fèt istorik yo, fèt kiltirèl yo, kanaval, rara, fèt drapo, nou ka vann sa, 18 me o Kap Ayisyen, se yon bagay ke nou ka vann lemond antye an tèm dimaj. Se yon bagay ekstraòdinè li ye, nou pa ka betize ak sa. Piga nou konn se yon jwèt li ye. Kanaval dè etidyan an Ayiti, se Le Cap ki modèl la. Donk, an nou kapitalize sou yo. Oke? Donk, valorize lè sit istorik e kiltirèl, gwòt yo, lakou yo, lakou Souvnans, gon bann lakou. Fè nou valorize yo. Reyabilite sit istorik kiltirèl yo. Nou pa kab kite Bwa Kayiman pòte sa gen atravè lemond, oke, kòm zòn de libète pou yon moun parèt la epi se non an sèlman, li pa gen anyen, l ap rè. Li pa serye sa. E se konnen nou pa konnen valè sa sa vle di. Le Cap Haïtien kòm patrimwàn ankò. Hein? Pa gen anyen, pa gen grann diferans non ant Abanavye a, oke, avèk Kap Ayisyen. Lè w di w Abanavye a, se ansyen La Avàn nan, e genyen yon nouvèl. Se ke nou pa fè. Nou te dwe deja travay pou yon nouvèl vil du Cap, pou nou te kenbe ansyèn vil la jan i te ye a avèk tout patrimwàn an tèm de konstriksyon ke li menm li genyen. Konbyen Fransè k ta anvi vin wè ansyen, ansyen kay a granpapa y ann Ayiti? Donk, s on sous dantre ke sa t ap ye pou peyi a. Fè tou nou ankouraje moun spesyalize yo nan domèn sa a. Inivèsite La Avàn nan gen yon moun ki fè doktora sou li. E se li ki gid touristik nan inivèsite a. Sa vle di kèlkeswa moun ki vini nan inivèsite La Avàn, ki la depi sou okipasyon espanyòl yo, se nèg sa ki fè doktora a, se li k ap oryante w, se li k ap rakonte w istwa a. Ou rive la San Sousi, ou konprann? Ou pa gen kenn moun an tèm de referans, si w gen 5 moun k ap sèvi w gid, yo 5 ap ba w yon vèsyon. Oke? Donk, fè nou gen 2 moun ki fè metriz, doktora sou San Sousi. Les grottes de Dondon, fè nou gen moun ki ka teyorize sou li e admèt men se sa ki istwa a. Li pa ka 100 000 istwa sou yon menm bagay anndan yon peyi. Fè y gen yon kote nou sansire epi nou di men sa ki vrè istwa a. Pou sa, fè gen de moun ki vèse nan domèn nan. Fè nou kòmanse ankouraje sa. Paske la se sa nou gen, nou kab vann. Fè nou ranfòse literati. Literati nan kesyon sa a. A se moman la, kòm lèzòt, paske tankou nou sot di la sou bout tè sa a, nou gen istwa Tayino yo, Endyen yo, Afriken yo, oke, e menm lèzoksidan sou ti bout tè sa a. Sa vin fè ke kote nou twouve nou ann Ayiti an, se kòmsi se plato santral di mond an tèm distwa, paske sa k pa pase la a, kòm moun de diferan kontinan, i pa egziste. Sou ti bout tè sa a la ke n ap viv kòm Ayisyen, ki s on richès ekstraòdinè, ke nou pa sezi sa, nou poko konprann sa pou nou kapitalize sou li. D'où, mezanmi, lakilti s on bagay ekstraòdinè, lakilti a se yon mòd de vi, i nan manje w, i nan abiye w, i nan fason w pale. Ou Pòtoprens la, depi nan fason w pale, yo wè se nèg nan Nò w ye. Donk se yon trè kiltirèl ki pwòp a nou menm. Se sa ki kilti a. Chinwa a manje ak bagèt. Oke? Manje ak yon kiyè, fouchèt, kouto, c'est de l'Occident. E m te viv sa, yon etranje ki vin Ayiti epi wè yon moun ap manje ak yon kiyè sèlman. Misye te met de men nan tèt li rele anmwe, paske li di wi fout, quelle liberté! Lè li di quelle liberté a, sa vle di yon kiyè, yon fouchèt, yon kouto, pafwa li konn de fouchèt, de kiyè, sa depan. Si w gen yon desè gato, gen kiyè pou li, gen fouchèt pou li, si w gen sesi sela. Donk, li te santi yon moun lib paske ak yon sèl kiyè l ap fè tout bagay. Li lib. Lòt pil bagay yo, se yon bann bagay k anmèyade moun. Donk, se yon fason pou n konprann. Pa kont, ekspresyon de libète sa ke etranje a twouve nan fason ke nou n ap manje a, Oke, ou inyore y, w ap chèche lòt bagay. Donk se la. Donk i nan manjan nou, i nan palan nou, e m ap mande menm si i pa menm nan fason n ap fè bagay. Mèsi.